Wendell, epa ou fè Bob Kayou soti mizik? Yes, m fè Bob Kayou soti mizik paske lè mizik Wendy an soti, Bob Kayou rele m, Bob Kayou di m, oh, Wendy vle blaze yo. M di non, mwen menm kisa m di nan bagay Bob Kayou Wendy? Mwen di Bob Kayou, Wendy pa blaze w, Wendy se yon moun ki pran frap nan kominote ayisyèn nan. À vrai dire, Wendy vini lage mizik sa, li pa lage l pou l blaze pèsòn, pou l mete. Di w ki pwoblèm Ayisyen genyen? Ayisyen pa renmen lè w chwazi yon non. E pa Fantom rele papa rap, Wendy rele tèt li King. Ou menm tou chèche yon non bay tèt ou. Ou pa ka gen pwoblèm paske Wendy di l King, ou menm pou di non, ou pa King vre, ou se yon fake King, ou this ou that. Rele tèt ou yon non, e pa m rele tèt mwen Tati Mendel, yon lòt moun ka di, ah, masisi sa pa Tati m, sa se biznis pa w. At the end of the day, mwen rele tèt mwen Tati Mendel, m se Tati le monde entier. Ke w se Ayisyen, ke w pa Ayisyen, whatever sa w ye an. So, nou pa ka gen pwoblèm avèk yon moun ki bay tèt li non King, pou n ap pede voye fatra. So mwen di Bob Kayou, ou pa bezwen ap pral fè parèt lèd sou Facebook lan, paske nou konnen m konn mouvman sa yo byen. Mwen di li soti yon mizik pito. Kounye a la vrèman vre, mwen voye, mwen menm ou konnen, se manager Bob Kayou ke mwen ye. Mwen jere tout sa m sipoze jere. Enpi tou, m fè l soti yon mizik. Mwen menm, m pa gen pwoblèm si Bob Kayou ta vin anfas Blondy, anfas Wendy. Sa se bagay ki regade l ant li menm a Wendy, paske mwen m pa rap mwen menm. M se yon masisi, m rete nan liy masisi m. Dayè m renmen Wendy pou stil li, pou efò li, paske li fò, an menm tan tou Bob Kayou se tete goch mwen, sa vle di m pap janm ka lage Bob Kayou pou Wendy, jamè, ditou, nan nan, ou konprann? Bob Kayou se tete goch mwen, sa vle di m ap toujou, pandan m ap di sa, men tèt tete m ap grate m pitit bèze. Sa w tande a la m gentan sou plimen wi. E gason an byen lwen. Kounye a la pitit, mwen make sure mwen pale ansanm avè li, mwen di li, ou ka soti mizik lan, pa al eseye beef Wendy, paske Wendy pa pale a pèsòn, li pa voye pwen sou pèsòn, li pale, li kwè nan tèt li. Se menm jan mwen toujou di m se pi bèl masisi. On lòt masisi tou ka di l bèl, but ou pap jwenn on masisi di, ah, entèl pi bèl pase m. Non, ou pap janm jwenn sa nan lavi. Fò w fyè de tèt ou, fò w renmen tèt ou pou w ka moun ou ye an. Ok, m kont moun k ap vin eseye blaze Wendy yo. Non, pa blaze Wendy, moute tèt ou. Pandan Wendy lage hit sa la, ou ka fè ti bòz a Wendy, pa fè bòz pou w ap tèlman denigre l, tou soti yon bagay, tou pran woulib lan. Ou konprann? Paske se sa l ye. Men afè pou yon moun panse ou pral desann Wendy an, pèp la pral avili w, pèp la pral kont ou. Paske yo pral wè se egri ou egri. Ou konprann? Se egri ou egri de Wendy. Ok, w ap di dat 1 an poz pou moun nan lage sa. 1 an poz li a ou menm, kisa w te fè? Pandan l te ba w tan lib, kisa w te fè a tan lib lan? E sa m vle Ayisyen an met nan tèt li. Blondy rele tèt li Queen. Anpil moun di, oh, kote Queen nan, ki Queen li ye la? Rele tèt ou on non tou. Rele tèt ou on non. Florence rele tèt li Boss, the CEO. Bon, kote boss la, boss bokit, boss sesi, boss sela. Rele tèt ou boss too. Why you mad because she call herself boss? Poukisa w fache paske li rele tèt li boss, li rele tèt li queen, li rele tèt li king? The fuck is wrong with you? Ok, rele tèt ou boss. Mwen, mwen se Tati. Se gason kou fi rele m Tati. Gen moun k ap di, oh, gade lè gason sa l ap rele Mendel Tati, masisi li ye. Non. Li jis ban m respè a. Ou konprann? Li jis ban m respè a. M pa wè poukisa pil diskisyon, mizik ki soti, anpil moun ap fè cho, anpil moun ap fè sela, anpil moun ap fè sela. M pa wè poukisa, chak moun gen talan yo, chak moun gen stil pa yo. E sa k fè yon masisi k rayi m, w ap rayi m pou granmesi paske w pa ka fè sa m ap fè a. Ki dezyèm masisi nou wè k fè sa m ap fè? Èske sa Larèn fè nou wè m fè l? Non. Dat mwen sou Facebook, e Larèn ki vin avè m, e pa kòb m pa gen. Èske nou wè m gen pwodui k sou non m, ke ti krèm mwen an la m ap eseye pou m wè si l ka pran beton an, depi l pran l, oke, li pa pran l tou m ap mete l on kote l chita. Èske nou wè m ap vann bagay? Nou pa wè se nan lari a. Gad sa cheri. Cheri ou konnen m te di cheri m ta al benyen nan douch la cheri kounya m parèt pi bo. Men mwen cheri gade gad ti tèt li gad gad cheri bèl wi bebe. Oh! Nan ki kaka m pran la? Sa w te panse? Kòm ou te di fanm nan pat merite m, Men kounya baz, kòm mwen menm mwen m dizèl gazolin, vin pati moto la baz. M pa di sa vre non. Vini monchè, vini, vini, vini. M pa di sa, m pa di sa, jis m pa di sa. Non, m pa di sa. Soti, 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 M pa di sa, m pa di sa. Soti baz, soti. Soti baz. Soti monchè. Vin, vin, pati nou, pati nou, pati nou. Pati nou monchè. Pati nou baz. Depi m wè m nan pale mesye. Pati nou baz. Oh. Pakin mwen tout bon vre? M ap talè m ap pakin mwen monchè, tann mwen. Oh. Pati monchè. Tann mwen, m ap pakin mwen. Tonnè kraze m. Tonnè kraze m baz. Gade, gade. M t ap pakin li.